gason mwen, ou pa bezwen enkyete w. Ak maklouklou sa tonton w la genyen an, depi ou gen rezon w, tout mal yo ap pou se moun ki te fè w la. Men si w antò, a yon sèl kondisyon, men si w antò, tout bagay sa ki t ap posib moun nan se ou menm yo pral vin jwenn kounya. Se veye je w bat pou tout sa w ap fè pou w gen rezon ladan l. M ap gen rezon nan tout. Paske se pou sa menm maklouklou a la. Ah, ok. Se mwen menm la. E cha, e cha m ye. M pa pè, m pa pè cha de gè. Ebyen, m mèt ale. Ou mèt ale. M mèt ale? Ou mèt ale, paske m gen de moun k ap vin kote m nan. M mèt ale? Ah, ou mèt ale. Ti moun enbesil konsa fè moun pale. Enben, makomè, m byen kontan pou m te pase lakay ou la pou n te fè ti pale sa. Reflechi de kisa w pral fè, mwen menm m ap reflechi kijan nou pral konvenk demwazèl sa yo, paske yo p ap ka rete konsa l p ap bon pou yo. M p ap rete, m ale, tande. M te kontan ba w vizit la. Ann ale, mezanmi. Mèsi wi. Ok, dakò. Ok, mèsi cheri. Babay. Kwè, ou kwè sa anperè a di sa e vre? Kwè mesye, dat n ap anmède, ah ok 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 ok. Dat e moun k ap anmède nou, e moun k ap anmède nou, depi yo anmède nou y ap gen pwoblèm. M pa fin kwè non. Ok, m ap swiv pou mwen, m ap swiv pou mwen, m ap swiv pou mwen. Lè m chita la ou poko janm vini an atandan yo m al fè w repoze kò m. Lè ou vini an ya jwenn mwen. Sa pou m met nan tèt mwen la, se pou m mache kraze tout jèn ti medam nan zòn nan nèt. Tout bèl medam ki gen nan zòn nan, fò yo vin la, vin mouri nan sen m la. La m ap kenbe yo. Tout dwe pou mwen nèt. Paske mwen menm, mache m ap mache sou yo. Ok, veye. Kounye a la, manman. Se tout bagay sa yo ki t ap pase m pa t janm konnen. E se konsa de medam sa yo deraye. M ta ap di w, ou pa t ap kwè. M ta ap di w, ou pa t ap kwè. M tèlman sezi. Mwen menm tou m sezi paske m pa t janm konnen jan de bagay sa. Tout bagay sa. M sezi. Epi de dènye fwa m kwaze avèk kouzin mwen, m pa janm kwaze avè l ankò non. M pa konn kòman l ye, sa k pase? Li mawon, li konn sa k ap pase, li panse w ka konnen l mawon. Non, li pa mache moun fasil. Epi m ap tèlman bat li tou piti. Ki kote l dòmi menm? Oh! A se sa yo m pa t ap ka sipòte pou yo. M kòmanse santi m mal alèz. Èske gen chanjman M ap tande jan de bagay sa. Bondye konnen pitit èske Bondye ka repare pou mwen. Paske jan m wè, jan m tande a la si e ta egzakteman konsa vre, bagay la pa bon. Li p ap ka fonksyone konsa. Kèt mesye. Demwazèl la di m m ap jwenn avè l bò lari a. Menm tout bò lari a m pa jwenn. Kèt mesye, sa m dwe fè la? E timoun yo malad fòk m al kote mesye l di la l ap mennen m nan pou m konnen kisa m fè pou timoun yo. Antouka, kòm m pa wè l la, te m fon avanse pi devan toujou, petèt m a jwenn yon moun ki kapab enfòme m de li. Wè la, gen lòt bagay m ap fè pou medam sa yo. Gon ti granmoun mwen an, e kot ti granmoun mwen an m pral. Sa va kite rale a? Kote w prale? Se pou w ap pase konsa, kote w prale? Avanse non! Ou tande yo di w avanse w rete la? Avanse mesye. M pa gen dwa poze w kesyon, m pa gen dwa sou ou ankò? Ou pa gen dwa ankò menm. M ap pale avè w, w ap di m pa gen dwa sou ou, ki zen sa a? Se pa ti bèl pale de yon ti Èske ti bèl pale sa? Ey, mesye, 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 m pale w. M pale w, mesye. Mesye, sa w ap rele mesye bonswa? Ah, m pale w, m pale w, sa w di? Èske mesye bonswa w ap rele? Ah, wi, wi, wi. Oh, oh, gade yon koze! Oh, men la goumen avè m. Ey! Gade! E matant ou wi! E matant ou! Sa k pase w? Gade yon tenten! Gade yon tenten, m pa konprann ou. M pa konn matant sa non mwen. Ou pa konn matant sa? E pa vin fou. Lè ou pa konn matant sa, m ap kòmanse. Si w pa pran swen, li p ap bon pou ou non. An! Konsa w gentan manti. Ou santi w granmoun ase. Mesye w rele menm. Mesye bonswa w rele? Men nou tou le de ki pase youn pa rele lòt. Nou ta sanble nou tou le de distrè menm. Kòman w ye la menm? Mwen fò papa. Kòm ou rele m la m ap tann ou fè m byen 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 byen. Ou konnen nou tou le de nou cho menm. Monchè se yon pwoblèm m genyen. Mwen gen 2 timoun ki malad. E pandan m ap pase la, m tande w ap pale de yon ti granmoun. Epi m te gen randevou avèk yon demwazèl ki ta pral mennen m kote ti granmoun nan. Tout tan m fè la m ap ret tann li, m pa janm wè l. Kounye a pandan m ap pase la, m tande w ap pale de yon ti granmoun nwa. Kòm m pa konnen si gen plizyè ti granmoun, m te jis bezwen yon enfòmasyon de ti granmoun nan. Ou jis bezwen enfòmasyon de ti granmoun nan? Wi. Men sa timoun mwen yo ye. Mwen gen 2 timoun. Mwen sòti ansanm avèk yo yon lè, epi m al nan yon ti detant ansanm avèk yo, ou konnen. E bandi yo pran tout kote m te ka ale. Men kounye a, se yon sèl ti kote ki genyen, epi kounye a la m al ak timoun yo. Ok, ok. Oh, oh. Al fè yon ti flannen. M al fè yon ti flannen. M konprann. Rive, m rive, m wè yon ti granmoun. Lè m di w m wè ti granmoun nan rale mouchwa. Ou tande? Ou mèt poze w m ap jwenn avè w ankò. Bon, w ap kouri, m ap jwenn. M gen pou m jwenn w kanmenm. L ap sekwe sou timoun yo. Ah! Se lè moman m ap parèt, moun nan mwen timoun nan kouri vin jwenn mwen. Epi kounye a m bay kout pisèl, m pale dwòl a misye. M pa vle nou pa tande tou, m pale dwòl a misye. Ou pale dwòl a M pale dwòl a misye. Ou mele. Kounye a, pou fè swit, se pandan ke m pran timoun yo, m deplase ak timoun yo, m al chita yon lòt kote ankò. Epi sa k vin rive, kounye a se di m ap di w men se kòmsi m te gade w se yon move jou jou a te pou mwen. Pandan mwen m ak timoun yo chita, epi m gentan fache. Epi kounye a la gen yon lòt ti gason ki vin ap parèt kounye a. Epi kounye a parèt tèt mwen atè epi m ap parèt epi yo ap jwe. Epi m wè yon ti gason k ap kouri, k ap kouri, kouri vini pou vin bay yon zoklo. Kounye a m leve, m di ti piti a sa k genyen. Epi ti piti a pa tande m, li kontinye pou l al ba timoun yo kou. Epi kounye a m pase misye de twa tap, misye ale, a a! Ebyen e ti granmoun nan menm, ou te mal aji avè l? Se e di m ap di w se tann. Pandan m ap pale avè w konsa, epi m rete m rete m wè ti nèg la vini avèk yon ti granmoun. Men devan, men gwosè ti granmoun nan.